Chef Melody, sa pral fè hit wi la. Poze, kite l mache. Ti peyi m pa janm kraze, bèl ti peyi m pa janm kraze, peyi dous mwen pa janm kraze, pa janm kraze, si l ta kraze. Nou gen Frédéric Jaurès avèk nou la. Gen anpil ti enfòmasyon ke nou bezwen, ke se misye ki ka ban nou yo. Pa bliye bèl track sa w ap tande a, se Frédéric Jaurès ki te sòti mizik sa, ki gen kèlke, konbyen tan mizik sa genyen depi w te sòti? Mizik sa, bon mwen, mizik sa m sòti li an 2014. Ok. 2014 pou 2015. Li gen prèske anviwon 6 an la. Li gen 6 an, gen 6 an. M gon lòt patnè ki fè sa, se nou 2. Ok. Se 2 vwa sou. Ok. Tout nasyon ap batay pou li. Nou tout Ayisyen, ann mete tèt ansanm pou n ka rebati li. E men m gen anpil kesyon pou ou jodi a, e gen anpil moun tou m konnen kòmsi ki ta renmen jwenn ou pou poze w kesyon, men petèt ki ka pa ka jwenn ou. Mwen m gen chans jodi a la pou nou ansanm, gen anpil ti bagay ke nou gen pou n pale. Paske m konnen ou gen yon kanal YouTube, m konn abitye gade anpil bèl bagay ke w te kòmanse lage sou yo. M kwè mizik sa tou, m te jwenn li sou kanal ou a. Men sa fè kèlke tan kòmsi m wè pa gen, m pa wè kòmsi gen nouvo pwodui, sa k ap pase? Bon, sa w di a se yon reyalite li ye. Mwen gen kanal YouTube la wi, men tout travay ki te sipoze fèt, nou oblije pa ka fè yo. Pa ka fè yo, konnen kòman bagay yo ye, konnen kòman bagay yo ye, okenn anyen, okenn moun pa ka sikile, okenn moun pa ka fè anyen, tout travay kanpe. Nou sètoblije fè yon ti kanpe tou, men nan jou yo la, nan jou yo la, nou pral lage anpil bagay. Nou pral lage mizik, nou pral lage feyton, nou pral lage mizik pou Nowèl, nou pral lage mizik love. Ok, anpil bagay, anpil bagay. Ap gen anpil bagay sou chanèl la, ap gen anpil bagay sou chanèl la. Mwen ap pwofite di fanatik yo, kòm nou poko kòmanse, nou fèk kòmanse pale. Ya. M ap pwofite di fanatik yo, yo pa bezwen dekouraje, yo mèt tann mwen e m pap fè yo soufri twòp. M pap fè yo soufri twòp paske yo soufri ase. Ok. Yo mèt fon ti tann, m ap travay pou yo. E mizik mwen yo m pral soti la, y ap renmen yo anpil. Ya, paske m wè ou gen yon track w ap prepare nan studio a la ki mechan anpil, men. M wè w pa pale de li, m pa konnen si w poko vle pale moun yo de sa. Bon, e sa tout moun di. E sa tout moun di. E moun ki tande l deja, ki kòmanse tande l, paske m poko lage. Ok. Bon, mwen, espesyalman pou maestro a ki felisite m anpil, k ap felisite m anpil. Non, bèl travay, bèl mizik. Ya. E ou konnen, e chak jou n ap travay pou nou wè kòman bagay yo va chanje pou nou, paske ou konnen nou pa ka kite moun yo konsa, tout moun ap swiv nou, y ap tann nou, y ap tann bèl bagay nan men nou. Nou pa ka fè yon vye bagay lèd. Non. Èske m pa konnen si w te vle bay moun yon ti ide de travay sa gen pou l sòti a, nou ka bay moun yon ti bagay de li. Sa pa p anyen, sa pa p anyen. N ap bay moun yon ti goute, men. M ap fè yo fè yon ti goute. Monchè, ki vrèman non atis la? Non atis la se Frédéric Jaurès. Ok. Men oparavan, w ap tande nan mizik sa, nan mizik, Wè, gon Don JF tou. Nan mizik kiltirèl sa w ap tande la, w ap tande se Don JF ki non atis mwen. Men m vin sispèk gen twòp Don. Ok, wi, ou pa nan Don yo. M pa nan Don yo, m ap rete avèk non m senp. Frédéric Jaurès, Frédéric Jaurès. Ok. Gen bagay men. Aben, bay moun yon ti goute non de pwodui sa ki pral sòti an la. Nou kapab di moun yo fanatik e Frédéric Jaurès yo k ap tande nou, k ap swiv nou. Se yon goute, se yon mizik ki poko mikse, ki apèn ap travay nan studio kay Polo Bèl Mix. Wè. Lage l. Cheri mwen malad depi ou pa la. Santi m delala. Bò kote w m santi m wa. Ti diri chela mwen, ti diri san fay mwen, ti flè dizè bò lakay mwen, ki met ti souri sou lèv mwen, ti dlo glase mwen, ki desann chalè mwen, krache w se sewòm mwen, lè m anemik remoute mwen. Cheri mwen malad depi ou pa la. Santi m delala. Bò. vle vanse. Ah non, nou pa ka fè dezòd sa, nou pa ka. Se yon pwodui, mezanmi, tout moun ki renmen Frédéric Jaurès, ap tcheke l sou kanal li nan jou k ap vini yo la. M kwè kanal la se Frédéric Jaurès. Frédéric Jaurès. Jan nou tande a non atis lan se non kanal YouTube li. E m kwè Facebook tou, n ap tcheke Frédéric Jaurès epi n ap jwenn bèl mizik sa ki gen pou l sòti ak tout videyo. M kapab, se yon bèl, yon bèl, yon bèl enspirasyon, bèl bagay, bèl bagay. E ki lè ap mache la, ki dènye mo w ta renmen di fanatik yo? Kòm ou gentan di yo pa dekouraje, gen nouvo bagay. E mwen m konnen sa deja, m konnen gen anpil bagay ki gen pou fèt la. Bon, dènye mo a, dènye mo a, mwen mèt di m te gentan di l deja. E fanatik yo piga dekouraje paske m ap travay pou nou. Ya. E m ap pwofite di nou pran anpil prekosyon avèk maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan. Toujou itilize sa pou nou itilize. E evite fwotman. Bon kouraj! Se sa, menm jan atis lan di nou, e pran anpil prekosyon. Ok, toujou mete kach nen nou lè n ap sòti. Nou konn kòman bagay yo ye deja, se mete kapòt epi mete kach nen, pwoteje nou sou tout fòm. E mwen se te Maestro Polo Bel Mix ki te ansanm avèk Frédéric Jaurès. Mwen kontan du fait ke ou te ansanm avèk mwen nan studio a e n ap toujou kominike. Mwen menm tou maestro, mwen menm tou se te yon reyèl plezi pou nou te ansanm la, pou nou t ap fè kèk ti pale la. Waw. Monchè pa gen pwoblèm. Ok. M kontan anpil.